biznis mwen, biznis mwen ap toujou kontinye. M ap fè biznis mwen. Paske Jimmy, ou wè si Jimmy te vivan, si Jimmy te vivan, pou se nou ki te gon pwoblèm, Jimmy t ap di m fout mete grenn nan mouda w madanm pou viv. Se pou rezon sa ki fè m ke wi, m ap pran mab mwen pou kont mwen. Yè swa, 5 my love. M ap ban nou yon dènye omaj. Se rezon sa k fè m ban nou yon dènye omaj. Paske m respekte fanatik yo. Men m pa gen dwa, nou pa m pa dwe nou pou m ban nou wè kwakseswa. Jiskaprezan m poko kwè bagay sa. Exactement. Sa w pa bezwen kwè a cheri, ou pa bezwen kwè l. Ou pa frè Jimmy, ou pa sè Jimmy, ou pa manman Jimmy, ou te jis yon fanatik. Ou wè demen maten la, w ap leve, ou pral travay, w ap fè sa w vle. Ou wè mwen menm, biznis mwen fèmen depi 2 semèn. Biznis mwen fèmen depi 2 semèn. Guys, men n ap pale, Ayisyen. Èske se yon lanmou nou gen twòp pou Jimmy konsa? Men n ap pale lè zanfan pou nou di l. Nou manje l, nou manje lespri a, enben mwen menm m ap manje kò. Mwen menm, madan Jimmy, m pap ba w manti. Nou fout mechan twòp. Jou antèman ap fèt plas Senpyè, m ap gitan tou prè nan legliz la. Fò nou wè mò a, fò m wè, fò m wè wòsta peyi m nan, fò m wè wòsta peyi m nan, je gri, dan blan, nen pwenti. M pa t ka pale paske rezon k fè m pa t ka pale, tout moun ap di m ke m di yon sèl bagay. Senpleman, gen moun ki, se moun ki vin a ide a. M pa gen fanmi. Jimmy se gade m wè, wè moun vin lè m gen pou l fè live mwen. M pa t janm te konn mande moun. Ou wè Jimmy? Jimmy se yon moun ki te frekan. E l mouri frekan. Li moute tèt wo. Se pou sa k fè nou rayi l la la. Pou n te santi nou byen la, fò nou te wè m te vin ak kò a la pou m t ap di, woy mezanmi, m pa ka antere l. Non, m t ap ban nou blag. M pa t gen moun pou te mouri. M t ap, tout lè m live, tout lè m live, Jimmy te konnen m te live. Si nou te konn, si n te konn swiv Jimmy vre, bann foli avoka, bann foli sa nou te bezwen konnen, fò nou te wè ke m te konn live sou paj Jimmy. M pa live sou paj li ankò, m di, li di m konsa ou vle agrandi paj ou, agrandi paj ou, fè sa w vle. Nou pa gen reflechi, nou pa konn reflechi, nou pa panse. Way, nou pa janm panse. Nou pa janm kouche yon kote pou n reflechi, pou n di konsa, ah, fanmi fi a, mesye a ka deside vrèman pou fanmi l pa mete l nan lari. Nou pa janm panse, mezanmi. Nou konn sa k fè m monte? Se paske m wè twòp moun ap soufri. Twòp moun ap soufri, gen anpil moun k ap soufri, yo pa ka kwè Jimmy an. Sa nou pa ka kwè a, se lè n ap gade, n ap wè 1 an pase, n ap wè 2 zan pase, nou pa pase l. M ta swete, m ta swete nou fè figi nou byen di pou nou vin mande m padon. Sa fè m di nou sa, paske nou pa ka chita pou n ap di konsa. Kounye a, pou plezi, nou janm wè Jimmy monte la, l ap fè bòz? Se sa ke w te di atravè live ou fè avan yè. E sa w di, Jimmy Dange pa janm nan bòz. Jimmy ap sòti mizik li, l ap sòti bagay li, nou janm wè l fè bòz? Sèl nou menm nou ba li, sèl nou menm, se nou ki ba l lajan nan pòch nou wi. Se nou ki ba l lajan nou vin gade l nou fè sesi, li t ap fè nou ri. Tout sa nou mande l li ban nou, nou peye l e alò? Bon sa w vin fè la e pou ti grenn pwen w vin fè l la? Tout sa n ap fè, tout moun k ap ede nou. Kisa nou ye? E bon Ayisyen nou ye, n ap travay, n ap fè de seri de bagay. E travay nou p ap travay? N ap travay, n ap fè degouden wi. Men lè yon moun, lè yon moun voye yon ti grenn pwen ban nou, se paske moun nan montre nou l renmen nou. Yon ti fi, ay manman, fè la, fè la, ok bebe, dezole. M gen yon timoun 3 zan nan men m. Chak lè l ap rele papa l, li wè papa l pa ka reponn telefòn nan. Se nou k ap soufri. It's okay mama, it's okay. Èske w te la avè pitit la? La nou pral di se son lòt moun. Wè, yo pral pran live sa, yo pral di se son lòt moun ou ye. Ayisyen silvouplè, don't do it. Yo mèt di sa yo vle. Ou wè tout fanmi m kanpe y ap di m poukisa sesi, poukisa se lòt. Bon, ou wè m frajil la, m ap defoule m. M ap defoule m sou nou. Nou manje l. Nou manje l. Nou pran pòz nou renmen l, nou te pran pòz nou renmen l konsa. Nou te pran pòz nou renmen l konsa epi nou vini, nou tout chita la, depi nou wè moun monte, yo vin pale byen. Mwen m redi l ankò, coach la mwen dezole. M dezole si m pa, ou wè, ou wè sè a, sè a fache anpil, tout moun pa vle m pale. M konnen yo pral, yo pral, yo pral fann mwen la. Men m di se pa grav, de tout fason se mwen k ap soufri. Je m'en fous. Men m te wè Jimmy te gen fanatik vrèman. M te konnen. Pa t gen yo youn ki sou rezo a. N ap di konsa n te tande Jimmy t ap pale. Nou pa wè Jimmy san fanmi? Jimmy gon frè l ki sanble avè l tèt koupe. Ok, Blonde, m konnen ke w pa nan pozisyon pou reponn kesyon. E vwa sa k ap pase a moun yo di moun yo koupe bouch mwen jodi a di. Gran frè Jimmy soti New York ki vin fè tout sa l gen pou l fè, ki pral antre la, ki pral fè tout sa l gen pou l fè pou leve te, pou l ba yo dènye omaj. Mwen m te di konsa, yo te di yo pa t ap fè lòt bagay, m di non. Manman Jimmy Ayiti bagay se sèlman, yo pa gen dwa pou yo fè kwakseswa. Mwen se mwen ki te deside sa. Ou wè manman Jimmy k manman Jimmy pa t gen pouvwa pou l di bwal wè Jimmy. Nou gon pou mwen n ap voye monte, nou tout k ap voye moute a, rale malè Jimmy met sou tèt nou paske n ap klin li. N ap klin li. Nou pa konn li labib, nou pa fè anyen. Al chèche pou nou wè, wè lè yon moun nan malè. Nou ri, kèlke, wè n ap pran yon egzanp. Menm lè yon moun ta di nou lanmèd, depi n ta tande tèt zòtèy moun sa frape, si nou ka priye pou moun sa, priye pou li. Paske wè lè nou kontan nan malè l, met bab ou alatranp cheri, paske lanmò pa fèt pou yon sèl moun. Ou te mèt te dyab ou te dyab, w ap pase. Mwen m pa kache di nou sa timoun. Gen yon seri moun ke moun follow, Jimmy pa fanmi, tèt janm wè ki ap pale a moun follow yo. Moun ki pa vle l mouri an, m ka konprann. M pa ka fete pou lanmò. Jimmy te twò yon nèg ki te fò pou nou te wè l pa t mouri. Men of course li mouri. Li mouri. E l remouri ankò. E ou wè jan nou ta renmen l pa mouri an? M pa kwè nou t ap plis renmen l pa mouri pase m. Mwen n ap gen foli bòz, foli sesi. Ki bòz? Sa ke bòz la te ye la? Tout lajan n ap fè la, m pa gen lajan k antre nan mouda m non. M pa gen lajan k antre nan pòch mwen non. Nou mèt koupe sa wi lage l. Se sa nou vle. M pa gen lajan k antre nan pòch mwen non.